PM Production. Ou wè se mwen? Kounye a m wè se ou. Ou wè se mwen. Kote ou wè se mwen? Men sa k pase, kisa ki genyen? Bonswa Chachou. Oh, se Chachou? Kòman bonswa Chachou a? Men menm si se Chachou. Si w ka anbrase yon moun nan lari konsa, se Chachou. Yo, poko, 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 poko. Ey, ey, poze, poze, poze. Talè poko. Desann volim nan, desann volim nan. Yo, m konnen w renmen bay blag serye. Wè m ki ta pri. Talè poko, talè, talè, cheri, poko, poko, poko. Pa fè m santi. Yo. Talè, kisa w. Kisa w vle di pa la? Sa vle di, talè, sa vle di se yon konplo? Kisa w vle di? Si se ou menm ki mennaj li a, se sa m mande w. Nan ki sitiyasyon w twouve m la? Talè, Chachou mete w veye m, se sa? Ou pa gen kesyon pou poze. Èske Chachou mete w veye m mwen? Ou pa gen kesyon pou poze. Pa fè m nève sou ou non men. Serye, baz. Bat mwen kòkòt. Pa fè m nève non men. Bat mwen. Bat mwen. Kòm sa Chachou, kòm sa Chachou ap pran nan lari a, w ap bay nan lari a Chachou, kounye a ou pa fò nève. Nève nan kisa? W ap nève la nan pantalon w. Ban m di w yon bagay. Sa k pase w la? Ban m di w yon bagay. Ou wè ti nouvèl sa? M ap manyen w. Oh, demwazèl. Sa k pase w? Ou wè ti nouvèl sa kanpe la? Ou wè ti nouvèl sa kanpe la? Ou wè ti nouvèl lage. Ou wè ti nouvèl sa? L ap gen chache trè byento. Mwen pale, lage, lage, pale m ap tande w. Kanpe la, kanpe la. Pale m ap tande w baz. Pale m ap tande w. Kanpe la. Pale m ap tande w. Ou wè ti nouvèl sa? Men kisa demwazèl la vle di la? Eksplike m. L ap pale avè w. Peye mwen okipe. L ap pale avè w. So m pa konnen se pa sou moun li l pran. Poze w. Ranje kò w, ranje kò w sa. Yo, ou pa bezwen, yo, ou pa bezwen nan pale avè l, ou pa bezwen nan pale avè l. Ou fin pale? Hey! Ou fin pale? Ban m pale avè w. Èske ou fin pale? M poko fin pale. Fin pale, lè fini pou kase bouch ou. Ou wè ti bagay sa, ban m siye pou ou. Ou wè ti bagay sa, m ap gade li trè byento. Yo! Kot sa se, hey, talè, kot Chachou jwenn sa? Sa yon moun fou l te ye? Yo, cheri, ann ale demen, m pa okipe l menm. Yon moun fou l ye menm, pa bezwen okipe l. Yo, atye men, sa k jwe men? Ou mache sou nou, papa. Oh. Men wè, apèn m ta pral rele w la men. Ah, shit, pou misyon an men. Pou misyon an. Yo, ban m di w men. Anyen poko akonpli non baz. Sa k pase, sa k pase men? Jis se pa fòt mwen lakay, men sa k jere. Ou konnen lè moun fou ap mache men. Moun fou ap mache se a sentòm. Yo, ou konnen ou menm ou pap mache a sentòm. Yo, m ap chache tou men, m pa ka gen kontwòl li men. Pa gen kontwòl manzè. Yo, jodi a e desizyon m pran baz. Desizyon m pran jodi a, ou ap avè m obliga w. Fò m jwenn Djoulie bay. Yo, se on bagay konsa yo fè m menm panse avè m. Ou wè m chita lakay mwen, sa ap travay, m di non, ban m mete m nan lari pou m rele Papito jodi a se jou m menm, m espere fòk m jwenn moun sa. Obligaw baz, fò m jwenn Djoulie. Bon, e yo, kit i t al an Afrik, l al Chili, l al Brezil, ay mèt a pye m prale baz. Yo, m deside m jodi a, m di n ap koupe, i mèt te, nou mèt pa ka pran avyon, n ap koupe lanmè a an de. Talè poko, talè, talè cheri. Menm sa sa ye la. Pa fè m santi. Nan ki sitiyasyon ke nou twouve m la? Talè, kisa w. Kisa w vle di madam? Sa vle di, talè, sa vle di se yon konplo? Kisa w vle di? Si se ou menm ki mennaj li a, se sa m vle. Nan ki sitiyasyon nou twouve m la? Chachou. M pa ka konprann sa k ap pase. M kite peyi m m antre isi. A chak moman m soti avèk Jay, se pa mennaj li, se yon zanmi ki toujou la pou mwen. Men m pa t vini pou bagay sa. M pa ka konprann sa k ap pase konsa menm. Bagay sa mwen gen refleksyon. Fò n jwenn Djoulie jodi a. Paske se ide m ki voye m pou n jwenn Djoulie. N ap jwenn li. N ap jwenn moun fou a menn. Yon moun fou pa ka jis ou menm sèl pou ap mache pou de sòlda dèyè do e se nèg lari gangstè nou ye nou konn tout rit la deja pou n pa jwenn li bòdèl. M fon panse la, ban mwen, ban mwen. Travay tèt ou menn. M konn ki wout n ap fè. Ou konn ki wout n ap fè? Plat. Yo! Wout la ou fè a pinga e pa bon menm. Paske mwen menm m fon pakèt panse m di w se ide m ki voye m. N ap ansanm? N ap ansanm monchè. Enben pa gen pwoblèm. N ap ansanm. E tèt konsa n ap mete menm. N ap met tèt konsa. Obligaw. Ya. Wè pa wè menm. Ya. Yo, wè jodi a la. Fò n jwenn li nenpòt jan menm. Kanmenm. Fò n jwenn li. Waw, gade yon bèl timoun. Bonswa. M pa pli mal e ou menm? Anfòm. E m pa konn si sa ap deranje w, men jis m te ka fè w chita bò kote m. Donk nou pa gen pwoblèm, ou kapab chita. E ou k pou chwazi kote pou m chita. Paske. Mèsi. Avan tou. Kòman w ye menm? M pa pli mal e ou menm? Anfòm. M t ap bliye prezante m avan tou. Non pa m se Stifler H. Se Abigail. Waw. Ou gen yon bèl sinon. Mèsi. E sa k pase menm? Bò isi a w rete menm? Wi, bò isi a m rete menm. Tankou, depi anlè m ap vin la, m wè vizaj ou tankou se yon moun ki gen yon pwoblèm, sa k pase? Ou konnen peyi a se yon peyi pwoblèm wi, sa ka rive m ka gen yon pwoblèm k ap trakase m. M jis chita pou kò m. Ou kwè w pa ta ka pataje sa avè m pou m wè kijan m ka ede w? M pa kwè ke w ka ede m paske genlè se sèl Bondye nan syèl la k ka ede m avèk sa. Bon, sa k pou di w se pa mwen menm Bondye voye sou ou pou mete yon souri nan lèv ou. Bon, kòm Bondye li menm, tout sa ka la. Bon. Bon, n ap eseye sa pou n wè. Men avan tou, a kiyès w ap viv? Kòm ou di ou pa rete lwen nan zòn nan la. M ap viv a manman m, paran m. Bon, m pa konnen si nou ta vle arive zanmi sou pati sa, sa t ap pwoblèm. Si sa pa yon pwoblèm si nou ta rive zanmi, mwen pa konnen ki jan de zanmi w ye, m pa. Oh shit. Bon, ou menm sa tout jounen avèk fanm nan? Kòman sa tout jounen avèk fanm nan? Talè poko poko. A vle di ou vin la wè m salye m menm. Ou just vin kòman kòman sa m ap toujou avèk fanm? M dwe salitasyon. Chak jou avè yon fanm. Talè poko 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 poko. W ap fè m ri menm. Ou gen kapòt nan je w kot fanm nan? Ri ou gen. W avè Chachou, lòt jou m wè w avèk yon lòt ti bagay ankò. Kote jwenn tout fanm sa yo menm? Kòman ti bagay la menm? Yo kòman trete moun konsa menm? E li ye, bon ti bagay li ye. Imajine w men lajè bouda Chachou. Men lajè bouda Chachou w ap konpare l avèk sa. Yon fanm sa ye la? Ban m di w. Pa nan fanm yo sa se youn tou? Ou pa fanm ou menm? Ou pa ka mete m avè l. Gade m byen wè. Ou pa ka mete m avè l. Ou pa ka mete m avè l. Wouyy! W ap fè m ri, Ou pa ka mete m avè l. Ou pa gen bouda? Ou pa, li pa gen, kote li gen bouda? Kèt, ou menm èske ou pa gen bouda? Yes, m gen bouda, wè sa. Kote l jwenn sa? Li pa gen tèt? Ou pa gen tèt tou? Kote l jwenn bouda sa? Sa k mouri kite l pou li. Sou kisa l chita? Sou senti. Gen bouda, gen zo. Kote w anvi rive menm? Kote m anvi rive? E w pa. Paske m jis bezwen yon moun jis pou konprann mwen. Ou bezwen yon moun pou konprann, pou w kapab chita. Men se mwen menm ou chwazi ki pou kapab fè chita w. Bon, anfèt, bon, Bondye ka jere sa, paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Wi, m ka konprann pa gen anyen Bondye pa ka fè. Men, fè m raple m de ki fason w ap pale la, paske m pa santi w, m pa santi w la. Fè m santi w la, silvouplè. Paske yon bèl timoun tankou w pa ka tris. Sa ka rive, paske tristès fèt pou tout moun. Li fèt pou tout moun se vre, men fason m wè vizaj ou ye an, sa diferan. Sa genlè gon gwo pwoblèm. Gen negatif, gen pozitif. Ou ka pozitif lan. Bon, m pa konnen si jis la gen nimewo w epi li ka plis ret an kontak avè m, se sa k pi bon. Gen nimewo m poukisa? Paske jis m bezwen moun pou m pale, ou konnen. M jis m gon telefòn, jis se mizik sèlman m tande sou sa. Epi gad match, serye serye. Ebyen poukisa w chwazi genyen se mizik ou gade sou li? Èske w pa konn resevwa apèl a li? Bon, tout apèl m konn resevwa sou li se apèl zanmi. Ebyen ok, nou pa gen pwoblèm. Èske m ta rete kwè sa ka retire tristès ou? Bon, sa k pou di w? Bondye ka mete m sou wout, sou wout, sou wout epi sa ka chanje. Ok, antouka, mèsi. Kòman ou di non an rele ankò? Abigaël. E ou menm? Stifler H. Dakò. Sa m ap fè kounye a, m ap pase nan zòn nan la pi souvan pou m te ka wè w plis. Ebyen ok. Kòman se m pa kòm si m pa si m pa m pa t ap kanpe ap gade m la? Hello? Wi m wè w. Ou wè m? Kilè w pa nan jou? Mawozo ye? Nan ki zòn ou soti menm? La ou serye la. Ki bò soti ou desann vin la menm? Lèjan di Nò. Nèg Okap m ye. Nèg Okap ou ye ki mawozo konsa? Jan ou pale de nèg Okap. Oh waw. E pou mawozo konsa? Ou serye men sa w ap fè a menm? Kòman bon ou wè se mawozo ou ye? Talè. Ban m di w bagay, poze w, zanmi w mennaj mwen. Talè, non poko, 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 ban m kanpe dwat. Konbyen mennaj ou genyen? Poze, kòman, kòman? Mennaj, konbyen mennaj ou genyen menm? On sèl. On sèl. E zo a t ap di lòt jou. Mwen ki te rakonte w m te di w m gen plizyè mennaj. Zanmi w mennaj mwen, epi kounya la, talè. Pa di m renmen m renmen m menm. Konbyen renmen ki te genyen? Talè, avè si w serye? Konbyen renmen ki te genyen apre sa? Chachou pa ka pa konn bagay sa. Chachou pa ka konn bagay sa? Malè a ou cheri. Malè a ou. Ou wè w ap viv sou bout ti bout ti bout tè sa? Ou deja pa gen anyen nan moun non deja. Talè, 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 ban m di w, ban m di w. Sa vle di, m pa ka di l, m pa ka di l. Ou pa renmen m vre? Malè a ou. Èske w pa renmen m vre? Malè a ou. Talè, wi ou non, èske w pa renmen m? Menm Chachou ka mouri. Si l pa vle gen kite w pou m gen w. Ok mawozo. Gad yon tenten poko, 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 poko. Sa k pase manzè la menm? Yo m pa konprann bagay sa non menn. Talè, m pa, poukwa pa Chachou kòmsi k ta voye l vin teste m menn? E manzè kanmenm l ap di m mawozo kareman ankò wi. Yow, w serye, m p ap sèmante batiman frape m priye fò yon fanm di m bagay sa mwen menm. Yow, fò m ta fè manzè peye bouch li kanmenm! Oh! Mistè Jolly mawozo wi. Game nan lou. Bon men, shit. Ok, pa gen pwoblèm, m ap jere sa. M ap jere sa. Bon, kounya, so, m fin gen kontak ou, m ap pase nan zòn nan la pi souvan. Pou m ka wè w. Bon, men so, m pa rete anpil pou m jis m ale. Ebyen, m panse m ka wè pita, m ap pase la pi souvan. Ebyen, ok, dakò. Dakò. Pa di m se menm kou a m ap repran la ankò non. Antouka, m ap swiv pou mwen. E kòman ou ye, anfòm? M anfòm, wi. Anfòm. M anfòm, m ap pase, m ap. Malgre sa, m pa mizè pou mwen. M tèlman kontan la, se yon bagay grav. Se pa fòt mwen, ou pa gen tan pou mwen. Ay, apa m gen tan pou mwen. Sa p ap bèl konsa. Tan jodi a. Mwen te jan bèl, ap vin pi bèl. Men m gen sou kè m osi. Kòman ou te pase jounen an, m pa tande w. M la, konnen bagay la anfòm, m ap swiv. Ou konnen m kòmanse bouke a bagay sa. Tout tan se nan lari kòmsi pou nou wè nou tou sa. M kòmanse santi m pa alèz menm. Non, fò m ka alèz. Jiskilè m ap alèz? Jiskilè kòmsi. Men ou konn rezon an deja. On moun ou renmen ou sipoze gen pasyans pou li nan tout bagay. M konnen, ban m di w, m konnen m gen pasyans. Cheri, ban m di w, gon bagay la tou. Gen pasyans, gen pèdi tan. Yo, m pa vle, ban m di w, tande, tande, tande. M pa vle kòmsi w fache pou sa m di w la menm. Yo, m just kòmsi m pa vle pou konfonn bagay yo. Men èske w panse kòmsi jan papa w kanpe, èske w panse l ap janm, kòmsi l ap janm vle m? Èske w panse sa? Kanmenm fò l vle, moun renmen w e pa li menm. E mwen k ap ba l renmen. Antoulèka, m ta swete sa byen fini paske mwen renmen w twòp. M pa kwè renmen l plis pase w. Serye? Wa, depi lotrejou m ap swiv mantalite de ti fanm sa, Chachou sa, bon, m bezwen konnen sa k regle lotrejou li soti, m ap tann li, m pa jwenn li, epi li di m li pa p mize yon bagay l al achte, l ap vini tousuit, li fè yon pakèt tan. Men, depi talè m soti la, m vini, m pa trape l la, si m pa te rete deyò m t ap li. So, jodi a la, kote l ye a, fò m jwenn li, e fò m wè l, pou l di m kisa l ap regle pou m konnen de ki fason l ap, ki fason, paske tout dat depi yon jou m ap chache l, m ap swiv li, m pa wè l, m vini, m ap poze kesyon, li pa ka di m anyen, sa k ap pase, e sonje manti jodi a, manti a fò m kenbe l, paske m bezwen konnen ki kote li ye, m pa ka konnen. Tifi se la kawouche. Serye, bèl. Franchman, m tèlman santi m alèz lè m bò kote w, men se domaj m pa ka al lakay ou. Plis ke alèz, paske lè m bò kote w, m pa anvi ale. E mwen menm, m pa anvi ale menm. M renmen w twòp. M pa ka tann pou m ale. M enpasyan. M just enpasyan, m enpasyan, m pa ka tann, kè m cho. Serye. Se pa m k ap ban m pwoblèm sa pou mwen domine. Mesye sa tèlman pale anpil. Ou pa ka pale a moun, ou pa ka fè anyen. Vin fè m vin lè m bezwen w, m pa ka wè w. Bagay sa vrèman domine. Ebyen, lè l vin dekouvri sa menm, kisa w ap fè? Sa m ap fè? M ap toujou avè w. E pa papa m ki renmen w, se mwen ki renmen w. Pa m pa ka fè, e pa m pa ka fè chwa pou mwen. Ey, kiyès sa? Se pa Chachou? M pa konprann kite w lakay la, m soti, m di w m ap vini, m vini lakay la m pa jwenn ou.